Apa de sa, ki nòt nou gen ankò? Nou genyen do dyèz diminye. M konnen akò diminye ou ka poko twò abitye avè yo. Anbyen, men kòman yo fè do dyèz diminye. Men goch la, w ap genyen do dyèz, epi sòl. Men dwat, w ap genyen do dyèz, mi, sòl. A! Ou ka tande son an vrèman dwòl, men e sa yo rele do dyèz diminye a. Ban mwen fè l ankò. Men goch, do dyèz, sòl. Men dwat, do dyèz, mi, sòl. Do dyèz diminye. Oke, ban m pase tout sou tout